Monchè, dat m tande w gen yon mennaj. Kot sa mennaj sa fè pou ou? Ou toujou a pye menm yon machin li pa ka achte pou ou. Gade pye w toujou ret blanch. Oh oh, mwen kite m konsa. Pa wè nan afè m. Pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m, pa fè m sa, pa fè m sa, m pa Pye l tou blanch. Pa fè m sa! Gade, bon sa mennaj sa itil ou? Ou mèt tann l ap fè m wè kanmenm. Ki bon, menm yon machin pou l pa ka ba ou? Ou mèt tann. Afè. Pito w bay vag ou menm. M pa prese. Gade. Gade, gade koulè cheve. Pa fè m sa, pa manyen tèt mwen. Oh oh. Bon sa mennaj sa itil ou? Ah, mesye, ann kite ti pye blanch lan la, mesye. Mesye, ann ale, mesye. Ann abitye nou ale. Ann abitye nou. Lè mastè vin la, m wè l ap pote pou mwen, m wè l pa vle itil mwen anyen. Fanmi ap pede fawouche m, m p ap pran flè, m p ap pran anyen nan men l, m ap tann li. Bonswa Lovin, bonswa Jènjan. Bebe! Pa rele m, pa rele m, sa n fè la? Sa madanm mwen gentan gen la mesye? Madanm ou? Pase n gentan fè 2 jou n pa wè a, nou gentan gen pwoblèm pou sa? Ou pa renmen mwen ankò. Sa k fè sa cheri? Sa w gen? M pa bezwen w ankò. Ah cheri, W ap pede fè fanm yo fawouche m poutèt ou menm. Poukisa kòkòt? Oh oh. Sa yo fè w? Y ap pede fawouche m, yo pa itil mwen, y ap di m pye blanch wi. Wi. M pa renmen sa yo fè m nan akoz de ou. Bon kisa yo deside? M prefere kite. Poukisa cheri? Poukisa? Kisa m pa ba w? Kisa w manke? Sa w fè de chwa, oubyen w ban m machin oubyen m pa konn sa w fè. Enben ok cheri, ou pa bezwen peye m ap achte yon machin fè w kado. E m ta swete sa. Dakò kòkòt. Sipriz! Sipriz! Cheri, sa pa di non. Gade yon kout pik.